Bonjou! Jodi a nou pral pale de libido, ki vle di enèji seksyèl, nan uityèm kou n ap fè sou psikanaliz an kreyòl la. Dènyèman nou te pale w de surmoi e ou te wè ki dega surmoi a kapab komèt kay moun nan, atèl pwen ke li kapab pèmèt dezi moun nan, anvi seksyèl moun nan refoule, ki kapab ba l maladi nevwoz, presizeman nevwoz isterik. Men, jodi a, nou pral pale w de enèji seksyèl la, enèji lanmou sa a ki rele libido a. Premyèman, gen de fòm de libido. N ap kòmanse nan premye fòm libido a. Enèji seksyèl sa a, ou gen dwa genyen l pou yon moun, pou yon objè kèlkonk, pou sosyete a an jeneral. Yo rele sa libido dobjè. Libido sa a, li kapab anvi seksyèl ou, enèji seksyèl ou genyen pou fè lanmou avèk yon fanm. Se yon egzanp mwen pran. Paske l pa oblije gason avèk fanm. Donk, nèg la gen dwa wè fanm nan ap pase ak kilòt sèlman, li bande. Se yon nèg ki gen anpil enèji. Jan nou konn di an Ayiti a, nou ba w yon sèl kout kle. Bagay la kanpe. Donk, fanm nan li sèlman wè nèg la sèlman avèk slip, li gentan mouye. Gen fanm ki renmen sa, ki renmen fè lanmou. Gen gason k renmen fè lanmou e l gen enèji pou l fè lanmou. An medsin, nou konn di gason sa a gen anpil òmon, oubyen fanm sa a gen anpil òmon. Òmon nan se de selil ke yo kapab verifye nan laboratwa. Ou gen anpil òmon. Òmon nan li pèmèt ou toujou anvi fè sèks. Men, sa ka rive ke gason sa a, li toujou anvi fè sèks, epi l pa gen bann, li pa ka kanpe. Èske w pral di nèg sa pa gen anpil libido? Wi, l gen anpil libido. Li gen enèji seksyèl la tou. Sa yo rele libido a. Men pa kont, enèji sa a, li pa òmon. Li psichik sitou. Nou wè li, libido a, li kapab fizik, li kapab psichik. Se pou nou di w ke lè nou di yon moun gen anpil libido, sa pa vle di ke li gen enèji fizik pou l fè lanmou. Gon lòt aspè nan libido a tou. Yon nèg gen dwa gen anpil enèji pou l travay. Sa rele libido tou, enèji lanmou. Nèg la gen dwa renmen rann moun sèvis, li renmen fè sosyal. Donk se toujou libido dobjè a, lanmou an oryante vè moun. Nèg la gen dwa se yon nèg malgre laj li, li fin granmoun, nou ka pran yon egzanp trè klè, yon nèg ki toujou ap ekri, ki toujou ap kreye, ki rele Franck Etienne. Malgre laj li, ou wè enèji yo la. Ou gen enpresyon doktè te gen dwa di misye fè yon ti repo, men enèji a toujou la. Libido a pa fizik sèlman. Moun nan gen dwa gen 90 an, ou wè li toujou devwe nan aktivite sosyal, kiltirèl, l ap travay. Gen de lè, li fatige, doktè di l malad, men lè pou l sòti pou l al fè sèvis sa yo, li sòti kanmenm. Donk libido sa a li psichik. Si l te fizik, laj moun nan, sante l pa t ap pèmèt li al fè l. Donk, nou wè libido a l ale trè lwen. Men libido a tou, sa kapab rive Gen de moun ki gen anpil libido, li tonbe nan move peyi, nan move milye. Olye libido sa a, li sèvi moun, li sèvi sosyete a, libido sa a tonbe nan fè zak malonèt, tankou sa n ap viv ann Ayiti aktyèlman la. Gen anpil jèn gason, nèg yo gen anpil enèji seksyèl, anpil enèji, sa nou rele libido a. Men, olye yo oryante yo, ede yo fè de bon bagay avèk enèji sa a, yo ba yo zam pote. Donk peyi sa yo, kankou Ayiti e yon pakèt lòt ankò, paske pa gen sèlman Ayiti, yo pa kanalize libido sa a byen. Donk, nou gen pou nou pale de tip doryantasyon libido sa a kapab pran pwochènman. Men, byen avan, nou gen pou nou pale tou de seksyalite a nan yon sans pi laj. Seksyalite a nan mòd dòganizasyon l. A di, sa nou rele lanmou an, sèks la, seksyalite a, depi ki lè nou kòmanse fè sa nan vi nou? Se sa k fè m ap anonse plan pou la pwochèn fwa a. Pwochèn fwa, n ap wè seksyalite a kay timoun depi lè w bebe, kòman sa òganize. Se yon fason pou nou pa mete nan tèt nou, sèks se bagay fanm avèk gason, se bagay moun k ap karese, moun k ap fè penetrasyon, eksetera. Sa pral ede nou konprann seksyalite a nan yon sans pi laj e pi reyèl. M ap rete sou aspè sa a. Sou aspè libido a, nou te pale de libido dobjè, aspè sa a nou rete sou li. Men, n ap di w tou, gon lòt aspè nan libido a ki danjre, menm lè m p ap antre nan twòp detay sou li. Aspè sa a, se lè pa egzanp, moun sa a ki gen anpil libido, anpil lanmou, olye ke li oryante, ekskize mwen, gen bèt k ap konde m nan tou prè forè, olye lanmou sa a li oryante l sou sosyete a, sou lòt moun, lanmou sa a li konsantre l sou tèt li. Donk nou di moun sa a, li nasisik. Sa se mo n ap pwononse an kreyòl, nasisik. An fransè nou di narcissique. Sa s on fòm de pèvèsyon li kapab ye. Nou gen pou nou pale de sa osi la pwochèn fwa. Mwen di tout moun orevwa. Pwochèn fwa, pa bliye, nou pral pale w de seksyalite enfantil. E an atandan, si nou bezwen apwofondi konesans nou, nou kapab al li yon tèks Freud ekri ki rele Pour introduire le narcissisme. Mwen kwè mwen genyen l avè m la. Pour introduire le narcissisme. Ensuite, il y a trois essais sur la sexualité, sur la théorie sexuelle. Ensuite, il y a introduction à la psychanalyse. Donk, nou ba w referans liv sa yo e n ap tann ou pwochèn fwa pou nou kontinye avèk kou psikanaliz an kreyòl la. Au revoir tout moun.